Yo ye. Madam, mesye, efektivman, bandi ak zam te pran Penitansye Nasyonal an otaj. Ebyen, nan anpil echanj yo fè avèk lapolis, erezman pou yo, malerezman pou pèp ayisyen an, malerezman pou pèp san sekirite a, yo kase, yo kraze, yo demoli Penitansye Nasyonal. Anpil chèf gang ki te nan diferant zòn lage, pami yo, nou t ap gade, ebyen, nan Simon Pele, kòman anpil moun t ap fete paske yo te lage chèf gang yo a, bandi Jouma ki t ap dirije Simon Pele. Aktyèlman la, Pòtoprens santi di. Gen anpil moun ki te nan prizon ki lage, ki pa gen kote pou y ale. Jiskaprezan gen yon pakèt moun ki nan lari. Men, pifò ladan yo te oblije pran direksyon Vilaj de Dye, Dèlma 4, Dèlma 6, Simon Pele, paske anpil ladan yo pa gen kote pou y ale. Medam, mesye, m pral di nou yon bagay ki vrèman enpòtan. Bandi yo te fè divèsyon pou yo ta fè kwè se nan Palè Nasyonal yo t ap rantre avanyè. Men, malerezman pou lapolis, li pa t konprann jwèt ke ti mesye yo t ap jwe a. Abityèlman, lè Ariel pale, yo pa ka fè misye konfyans. Paske pawòl misye yo souvan pa verite. E se pa yon nèg k ap dirije. Ebyen, madam, mesye, lè ke chèf gang yo wè finalman Ariel Henry siyen pou yon fòs miltinasyonal kapab rantre sou teritwa a, ebyen, nèg yo mete pye yo atè, yo di yo pral chèche gen plis konbatan pou kapab batay, ebyen, kont militè sa yo ki gen pou antre nan peyi a. Nou tande byen wi. Yo, ebyen, vize tout ansyen chèf gang ki te fèmen Penitansye Nasyonal. Ebyen, yo fè yon konplo ki se Viv Ansanm, tout bandi reyini, tout bandi mete tèt ansanm pou yo kapab, ebyen, kraze Penitansye Nasyonal yon fason pou yo te kapab jwenn jwè pou vin bay lamen fòt avèk batay sa a ki gen pou fèt nan peyi a, otomatikman fòs etranjè sa a rantre sou teritwa. Pa gen benyen kache lonbrik ankò. Si w vle konprann, konprann. Peyi a p ap dirije e mentenan se rèy nèg ak zam aktyèlman se yo k ap mennen. Nèg yo gen dwòn, yo gen gwo zam, yo kominike antre yo, yo antann yo, yo gen posibilite pou y atake tout zòn, tout blòk an menm tan, yon fason pou yo te kapab afebli lapolis. Men kèlkeswa jan sa ye, prensipal viktim nan se ap toujou pèp la. Paske nou pa gen zam, nou pa gen defans, nou pa gen sekirite, nou pa gen manje pou n manje, nou pa gen dlo trete pou n bwè. Se konsa sa ap toujou ye pou nou. 7 fevriye pase, Ariel te mete lapolis anfas BSAP. Men kounya se bon moman wi. Pou lapolis ta jwenn sipò BSAP nan travay sa a. Èske nou konprann pèp ayisyen? Èske nou wè nan ki konplo nou pran? Di m non, èske nou wè, èske nou konprann sa k ap fèt la? Ariel deyò. Li deyò nèt, peyi mèt kraze, l pa nwi, l pa may. Dayè yo menm di mesye sa pa gen madanm. Men kounye a tout komisarya brile, plizyè polisye mouri. anpil zam rekipere pa bandi, nou panse nou pral alèz nan peyi a? Menm lè nou pa fè lapolis la konfyans, nou panse nou pral plis fè bandi sa yo konfyans? Humm? Nou panse nèg sa yo, y ap travay pou yo ban n endepandans vrèman? Non! Dayè, nou te konn toujou tande kòmè ap di l, se bandi parèy yo ki chèf yo. Se bandi parèy yo ki frè yo. Se bandi parèy yo ki kouzen yo. Ann gade pou n wè non kòman Izo te mete dwòn li sou tèt Penitansye Nasyonal pou yo te kapab kase prizon an. Ann swiv pou n wè. Frè m, pa gen nèg ki nan lakou anndan prizon an vre. Yeah, pa gen okenn nèg ki nan lakou a frè m. Yeah. Men m sou tèt yo la. Pa gen nèg ki ka vin jwenn yo. Se tire e n ap tire a nèg ki devan prizon yo la. Wè, nèg polisye ki te la yo, nèg yo fè yo vole abri yo pran. Wè la se chèf gang Jooma k ap rantre Simon Pele. Gade kòman, gade kòman moun yo ap fete. Kòmsi DG pnh lan ou sur ke ou konfòtab? Ou serye? Ou gen kè? Èske w santi w ap dirije? Èske w santi tout bagay nan nòmal, tout bagay byen? Antouka, mèsi anpil tande mesye, mèsi anpil. Se la m rete, m p ap di plis. E orevwa tout moun, babay, m panse ke n ap pale nan yon lòt videyo toujou.